Si yo ta di yon timoun ki te fèt nan yon fanmi pòv ki prèske pa t sou anyen vin yon moun ki rich e ki pi selèb nan mond lan, kisa w t ap di sou sa? Ebyen, timoun sa, se Cristiano Ronaldo. Papa l te jadinye e manman l te konn travay kòm fam de menaj. Pafwa, fanmi an pa t menm gen ase lajan pou yo te manje. Men, gras ak foutbòl, Cristiano vin yon lejann e menm rive yon milyadè. Ann dekouvri ansanm bèl istwa lavi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, non konplè li se Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Li fèt yon 5 fevriye 1985 sou yon lil ki rele Madè nan peyi Pòtigal. Cristiano te grandi nan yon katye pòv nan mitan 3 frè ak sè. Malgre CR7 ak fanmi l t ap benyen nan povrete, CR7 te gen yon rèv ki se vin yon foutbolè pwofesyonèl. CR7 te oblije kite fanmi l pou li ale nan yon klèb nan kapital peyi Pòtigal ki se Lisbòn. Malgre absans fanmi l te peze sou li e l te konn kriye anpil fwa chak swa, men li te refize abandone rèv foutbolè li. Ak sèlman 16 an, Cristiano te kòmanse jwe nan nivo pwofesyonèl. An 2003, nan yon match amikal ki te opoze Sporting Portugal avèk Manchester United, byen rapid apre match la, tout jwè Manchester United yo ap pale de yon sèl jwè, se Cristiano Ronaldo, sa ki te pouse antrenè United alepòk la ki se te Ferguson pale avèk dirijan Manchester United yo jiskaske yo rekrite Cristiano nan men Sporting Portugal pou 15 milyon ewo. Rive nan Manchester United, Cristiano vin kòmanse yon star mondyal gras avèk vitès li, drib li epi bèl gòl li te konn fè. An 2008, aprè yon trè bèl sezon ak Manchester United, li te ranpòte premye Lig dè Chanpyon l avèk premye balon dò li. An 2009, Real Madrid achte Cristiano nan men Manchester United pou 94 milyon ewo e sa te vin rann li te jwè ki te pi chè nan moman an. Avèk Real Madrid, Cristiano fenk kòmanse ekri listwa, kote li te ranpòte plizyè twofe, tankou Liga, Koup di Wa, Lig dè Chanpyon, Koup di Mond dè Klèb, elatriye. Aprè 9 sezon pase nan Real Madrid, an 2018, Cristiano kite Real kòm youn nan pi gwo lejann klèb sa avèk anviwon 450 gòl e li siyen nan Juventus de Turen an Itali. Rive nan Juventus, Cristiano pase 3 sezon. Aprè 3 sezon, Cristiano retounen lakay li nan Manchester United, men sa pa t twò byen pase pou li koz antrenè alepòk la ki se te Erik ten Hag te konn gen ti pwoblèm avèk Ronaldo. An 2023, li kite Manchester United pou li siyen nan peyi chamo a ki se Arabi Sawoudit e jiskaprezan li toujou ap jwe nan klèb sa ki se Al Nassr. Soti 2002 pou rive 2003, Cristiano te fè 5 gòl pou 31 match avèk Sporting Portugal. Soti 2003 pou rive 2009, li te fè 118 gòl pou 292 match avèk United. Soti 2009 pou rive 2018, li te make 450 gòl pou 438 match jwe avèk Real Madrid. Soti 2018 pou rive 2021, li te make 101 gòl pou 134 rankont avèk Juventus de Turen. Soti 2021 pou rive 2022, li te make 27 gòl pou 54 rankont avèk Manchester United. Soti 2023 pou rive jodi a, Cristiano gentan fè 121 gòl pou 137 rankont avèk Al Nassr nan peyi Arabi Sawoudit. Avèk Pòtigal, soti 2023 pou rive jodi a, li gentan fè 143 gòl pou 226 match sou koulè ekip nasyonal pòtigèz la. Ototal, nan moman videyo sa ap anrejistre a, CR7 gentan fè anviwon 965 gòl e li se jwè pwofesyonèl ki make plis gòl nan mond lan jiskaprezan e rèv li, daprè sa li di, se fè 1000 gòl nan karyè pwofesyonèl li. Avèk Manchester United, li te ranpòte 3 Premye Lig, an 2007, an 2008 avèk 2009, yon Koup Dangletè an 2004, 2 Koup de la Lig Anglèz an 2006 ak 2009, yon Community Shield an 2007, yon Lig dè Chanpyon avèk yon Koup di Mond dè Klèb an 2008. Avèk Real Madrid, Cristiano te ranpòte 2 Liga an 2012 avèk 2017, 2 Koup di Wa an 2011 ak 2014, 2 Super Koup Despay an 2012 avèk 2017, 4 Lig dè Chanpyon an 2014, 2016, 2017 ak 2018, 2 Super Koup de l'UEFA an 2014 ak 2017, 3 Koup di Mond dè Klèb an 2014, 2016 ak 2017. Avèk Juventus, Cristiano te pran 2 Serie A an 2019 avèk 2020, yon Koup d'Itali an 2021, 2 Super Koup d'Itali an 2018 avèk 2020. Avèk Al Nassr, Cristiano gentan pran yon sèl koup ki se Koup Arab dè Klèb Chanpyon an ke li te ranpòte an 2023. Avèk seleksyon Pòtigal la, Cristiano gentan pran 3 twofe, yon chanpyona d'Ewòp ke anpil nan nou konnen sou Koup d'Ewòp ke li te ranpòte an 2016, 2 Lig dè Nasyon ke li te ranpòte an 2019 avèk 2025. Lè nou gade bèl palmarès Cristiano, nou ka di sèl sa li manke, se yon koup di mond ki pou sèvi gato sou seriz la. Jounen jodi a, pou yon timoun ki te fèt nan yon fanmi ki te trè pòv e pafwa ki pa t menm ka manje, Cristiano Ronaldo vini yon foutbolè ki rive milyadè gras avèk foutbòl, sponsò epi mak li ki se CR7. An 2003, Cristiano te renmen avèk Jordana Jardel. Soti 2005 pou rive 2006, Cristiano te renmen avèk Meche Romero. An 2009, Cristiano te renmen avèk Paris Hilton. Soti 2010 pou rive 2015, Cristiano te renmen avèk Irina Shayk. Depi 2016 pou rive jodi a, Cristiano Ronaldo renmen avèk Georgina Rodriguez, men ta sanble, daprè Cristiano, Georgina se moun pa l la, paske anplis li te deja gen pitit avè l, Cristiano fiyanse avèk Georgina e menm prevwa maryaj aprè Mondyal 2026 la. An konklizyon, pou yon timoun ki te soti nan yon fanmi ki te trè pòv, jodi a ki vin yon ikon mondyal, yon milyadè, tout sa paske li te gen yon rèv, yon objektif, gras avèk pèfòmans li, efò li, talan li, li rive kote pèsòn pa t janm imajine. Tout sa pou m di w, ou menm ki gen yon rèv, kontinye travay, pa janm dekouraje, rete fokis, epi swiv rèv ou.